li menm li lan tèt la. Donk se li k ap mennen. Ou konprann? Yo ba l tout tach, yo ba l tout chay pote. Ou konprann? E Bedjine gon bagay lakay li ke m apresye anpil, se yon moun ki toujou ret an silans, ki p ap reponn moun. Ou konprann? E m renmen sa lakay Bedjine anpil. E maten an tou m t ap tande nèg randevou yo tou. E yo t ap pale de afè kay Kadilak achte a tout Bedjine nan. Ou konprann? Bon, nèg sa yo funny anpil. Ou konprann? Kisa yo di? Kisa yo di? Di Kadilak. Kadilak a tout madanm nan achte yon kay West Palm Beach. Ou konprann? Donk, yo di yo pa ret Miami ankò. De moun sa yo West Palm Beach. Kadilak ret a madanm nan. Ou konprann? Donk, Beni, nou gon nasyon plezi, nou gon nasyon plezi. Se nasyon sa ke nou genyen, nou gon nasyon plezi. Yo pa gen lòt jan yo te ka lage l, yo pa gen lòt jan, non. Yo pa gen lòt jan yo te ka lage l. Si se ou menm ou gen lòt, ou te ka lage l konsa tou. Ou te ka lage l konsa. Yo te ka lage l. Yo pa gen jan yo te ka lage l. Lè m di w m ri lè m ap tande de nèg sa yo. De nèg sa yo funny anpil. Epi yo pa gen, brother, Junior, ki jan ou panse yo te ka lage l? Yo pa te ka lage l nenpòt lòt jan. Yo pa te ka lage l lòt jan. Bon, mwen menm, kòman m te kapab lage l? Ou konn kòman m t ap di l mwen menm? M t ap di konsa ke, ebyen, se yon òganizasyon ke yo ye. Yo achte yon kay pou òganizasyon an. E konsa m te ka lage l mwen menm. E konsa m t ap lage l. M pa konnen ou menm ki jan w t ap lage l ou menm. Èske w t ap lage l menm jan avèk nèg randevou yo? Ki jan w t ap lage l? Ki jan w t ap lage l menm ou menm? Ki jan w t ap lage l Junior? Ki jan w t ap lage l? Bon, mwen menm, ou konnen sa l ye deja. Ou konprann? Paske nou menm, nou se de moun k ap pwoteje Bedjine, nou pa ka lage ba yo nenpòt ki jan. Donk, pou kont nou ye, nou a tande l. Donk, jan l ye a, nou di w li, men jan l ye a, men jan nou tande l. Nou pa ka ba w lòt rapò. Ou konprann? Men ou konnen nou pa t ap lage l konsa. Ou konprann? E Bedjine Kadilak se de moun yo n ap pwoteje, ou konprann, e ki goumen pou yo sòti, pou yo rive nan nivo sa a, ou konprann, e nou menm ou konnen nou pa ka krache sou moun sa yo, e sou travay yo fè tou, ou konprann, e nèg yo, m konn nèg yo se trip y ap trip tou. E trip nèg y ap trip, e trip nou, menm kote y ap trip lan tou, fò nou veye yo anpil, paske nèg sa yo, se sa yo fè senpleman. Yo pa janm di yon bagay ki serye de Bedjine Kadilak. Se toujou, li mèt, men malgre ou wè yo p ap di anyen ki serye a, depi Bedjine ap jwe yon kote la, yon pwomotè lage flyer a nan men yo, y ap pase flyer a, paske se pou flyer ke yo la senpleman. Yo pa la pou wè okenn siksè. Paske, Junior, o nivo de teknoloji nèg sa yo pa konn anyen non. Paske lè m ap tande nèg sa yo k ap pale, y ap pale de albòm Mission Accomplie an. An nou di tou, e sonje, mizik Foli Renmen an, li pase a 1 milyon sou Spotify lan la, wi. Li deja pase a 1 milyon. Nou ap, n ap bat yon gwo bravo a tout Kadi Squad yo. Paske, yo, ou wè, lè w tande bèl atis ap di medam yo se yon bann medam bèl ti valiz yo ye. Se yon bann medam bèl ti valiz. E yèswa m ap tande Mime k ap pale anndan bèl atis lan, brother. Nou gen moun serye. Lè w ap tande Mime, se tankou se yon moun ki gen yon karyè medyatik lakay li. Lè w ap tande l k ap pale, e jan l ap fè apwòch li, se tankou se yon moun ki gon, ki, an nou di ki retired nan medya, ki retired nan medya, ki di konsa ke bon, m p ap fè l ankò, but m te ladan l. Paske lè w ap tande de jan l ap fè, li ap fè apwòch li yo. Li ap fè apwòch lan ke yon lòt moun ta monte, jan l te ka monte, li menm w ap tande lè l vin monte a, li lòt sa, li vin desann kapasite an, ebyen pou pèmèt ke tout moun nèt kapab konprann, ebyen nan ki nivo ke moun nan te ye an, pou tout moun ka vin nan menm paj lan. Moun ka vin nan menm paj lan. Sa vle di, nou chaje moun konesans anndan la, pandan nou tande anpil, anpil, anpil e fanatik Zile, fanatik Rutshelle yo. An nou di menm fanatik yo, ke gen defwa ap fè yon seri de deklarasyon, se depi yo wè w live tou, se moute anba live lan, joure, se prèske sa yo fè. Men apre sa, Junior, nou konnen, Anie Alerte an Ayiti, m t ap gade yon ti videyo kote, yon ti foto, kote, Yè, Kap Ayisyen l te ye oubyen? M kwè Okap Ayisyen. Okap Ayisyen? Ok. Yè m t ap gade, m t ap gade yon ti foto la kote l t ap benyen a yon ti pantalèt, yon ti pantalèt sa depan yo sou li. M pa konn si w wè li, li sou entènèt la, m pa konn si w te wè l. Monchè, m poko wè l non. Ou poko wè l. Bon, m gentan lage, m gentan lage l nan jounal la. M gentan lage l nan jounal la, wi. E li sou, li sou. M te lage l nan jounal la, paske ou konnen nou gon jounal la, depi se yon bagay ki ap fè aktyalite, n ap lage l anndan jounal la. M ta swete tout moun al abòne ansanm avèk paj Facebook lan, paske se anndan la nou lage l, Sak Talk Show Live, w ap kole Sak Talk Show a, ansanm avèk Sak Talk Show Live la, w ap kole yo ansanm pou w ka jwenn nou. Apre sa, kòman Okap la pase menm? Paske m wè anpil, anpil ti, gen lè kèk ti koupe lage foto k ap fèt wi. Kòman sa ye? M te wè la, ba nou non. Pou Okap la, m pa twò gen twòp enfòmasyon sou Okap la non. Ou konprann? Ou konnen sitou bagay Ani yo. M pase sou yo konsa men m pa twò rete sou yo tèlman, ou konprann? Paske mwen m plis swiv e bagay Bedjine yo, yo lage plis, men ba Annie yo m gen dwa pase sou yo, m pa rete sou yo tèlman, ou konprann? Paske mwen menm se atis ke m renmen, ou konprann, se li menm mwen swiv plis, e konsa m ye, ou konprann? Yes. Pou medam yo t ap pale a, bon mwen menm m te, bon, m bay tout medam yo yon gwo kout chapo paske medam yo se de medam yo kòmsi m ta di w yo tankou medam yo kòmsi m ta di w yo te pran kou medya, yo te fè de twa jou lan medya. Paske dèfwa m konn ap tande medam yo jan y ap depoze, jan y ap pale, non se tout ce qu'il faut, m apresye sa anpil m Ayiti Promo. Ou konprann? E trè entèlijan, ou konprann? E lè medam y ap pale, ou wè se de moun yo konn mizik, ki konn tande mizik, trè entèlijan. M apresye sa anpil, medam Dieu. E se sa k fè tou m toujou anba live yo tou pou m tande yo. M toujou pran tan mwen, ou konprann, pou m tande yo. Monchè, felisitasyon, medam yo. Ayiti Promo. E nou gen lòt ti towo a, ou konnen kiyès? Ti towo Adams. Ti towo Adams. Bon, Adams e nou gen Bidjon, ou konprann? Donk, Bidjon nan e sa nèt, se on nèg m toujou renmen tande apwòch li tou. Lè Bidjon monte, l monte pou bon tou. E se on nèg m renmen tande tou, ou konprann? Donk, nou gen moun. Nou gen moun, nou gen Eline tou, nou gen Queen nan. Nou gen Queen nan k toujou live tou, k ap fè on bagay serye sou TikTok lan. Bon, Eline nan li menm, gade, sa se on sòlda sa ye. Ou konprann? Eline se on gwo sòlda. Ou konprann? Sa pa yon manti. Ou konprann? Eline se on djo kannèl li ye, man. Pou mwen menm, se on djo kannèl. Genlè m gade l pi rèd ke djo kannèl, paske avan m monte, avè m sot nan bèl atis, vè minwi, li menm li live, li live. Lè m wè l live, m di, ah, m pa vle kite l pou kont li. M fè, pou di m pa fè nenpòt 30 a 40 minit ansanm avè l, anvan m ale. Paske ou konnen mwen menm, menm kote m soti nan live la tou, gen defwa, m tou, e tankou e nan studio m antre, m tou al fè mizik. Ay, fò n travay sistèm yo, e tout sa. But, bèl atis tou k ap fè on gwo travay, e prèske chak jou. E misye se youn ki modere nan live li. E li prèske tande tout moun nèt. E live li an, on ti jan varye, li pa kanpe sou on sèl atis vrèman anndan, li pale de tout atis yo. E se konsa l ta dwe ye menm, wi, e konsa l ta dwe ye. E nou wè, misye ap fè on bèl travay. Misye ap fè on bèl travay. Bon, mwen menm, bèl atis ap fè on bèl travay o nivo kominote la. Li pa travay pou on sèl atis, ou konprann? So l tande tout moun, epi l bay rapwòch sou tout moun tou, ou konprann? E li pase tout moun pou yo bay rapwòch pa yo, donk m vrèman apresye sa anpil. Ou konprann? Donk, misye, pou mwen menm, e sou TikTok la la, ou konprann, bèl atis se youn nan nimewo 1 yo pou mwen, ou konprann? E m panse lè misye monte, ou konprann, donk, m wè gen anbyans, gen anpil anbyans, m apresye sa prèske chak swè, e gon sijè diferan k ap pale, ou konprann? E chak moun gen dwa vin avèk yon ide, ou menm si w gen yon ide, ou gen dwa ekri l, ou di l sa. Donk, m apresye sa anpil, m Ayiti Promo. Ou konprann? Yeah, e sa, non, non, misye ap fè l on lòt fason. E nou kwè li se yon show k ap monte. E m kwè de jou an jou l ap vin pran plis nivo pi wo toujou. Paske nou vin ap jwenn plis moun k ap antre. E se yon show tou. Chak jou a tou nou ladan l. Ou wè n ap, m pa nan show tout moun, men anndan show sa nou toujou la. Se tankou yon randevou nou pa ka pèdi, nou toujou la. But, m pa konn si w te konnen bagay sa ki te nan lari an la, e Anie Alerte te jwe West Palm, li fè 81 moun wi, se sa m tande. Wi, m t aprann gen pisin ki te fèt. Yo di li manke pa rive Okap wi, daprè sa m tande nan bagay West Palm sa. Ay lanmè a manke pran. Yo di e nan mitan lanmè l jwe. Menm moun k ap pwomote l yo, yo ta ke, moun k ap pwomote l yo ta kenbe sa. Yo pa ta pale de sa. Yeah, mwen pwoblèm mwen sa avè moun yo. Lè si e te Bedjine la ou t ap tande. Nou konprann? M panse majorite animatè la t ap monte la ou t ap tande k ap voye monte. Nou konprann? M kwè e bagay sa m kwè yo di se Dadou k te pale sou li. Yeah, yeah, Dadou te di. Yeah, non, pa gen twòp moun non. M pa tande nèg krèm, nèg krèm nan pa di anyen, pa di anyen. Si te Bedjine li t ap gentan monte rapid. Li t ap gentan monte. Pase li pa ka diferansye ni bal, ni gala. Ni gala. Li pa ka diferansye sa yo. Li, e pase gala son, gala se moun k ap fè l la gon nonb de, kantite de moun ke li menm li mande pou vin la. Paske yon moun pa ka fè yon gala pou al fè la a 1000 moun, non. Fò ta gen nan men pou al fè manje pou tout 1000 moun nan gala. Yo menm, se paske yo menm yo pa entèlijan. Nèg y ap fè biznis sa yo pa ka fè diferans yo. Paske lè w ap fè gala, gala se yon envitasyon ke l ye. Èske w la? Se pa yon bal w ap fè, gala pa bal. Paske lè w ap fè gala, se yon envitasyon ke l ye. Ou konprann? Nonb de moun moun nan bezwen an, depi l fin jwenn li, epi li gen dwa kanpe. Èske w konprann mwen? Yes. Konsa l ye. Ou konprann? Men kankou maryaj, w ap fè yon envitasyon. Ou konprann? Men yo menm, yo pran gala tankou bal, tèlman yo egare, yo pa konnen. Yo pa, y ap fè yon travay, yo pa menm konn sa y ap fè a. Ou konprann? Mwen m gen pwoblèm avè nèg yo, m Ayiti pou mwen. Ou konprann? Paske m panse yon moun k al lekòl, si w di w se medya, ou konprann, gen bagay fò w al chache konnen, ou konprann, fò w konnen bi yon gala, fò w konn bi yon bal. Ou pa ka pran de fasad sa yo mete yo ansanm tankou, ou konprann, lè w ap jije gala menm jan avèk menm bal, ou konprann? Ah. Non, nèg sa, non, misye gon pwoblèm. E, lòt bagay ki genyen nan vil lan la, m wè tout medya yo gentan ap mobilize la, paske tout nèg yo gentan gen kòb nan men yo, de retounen Dena Beb lan. Ou la Junior? Genlè nou pèdi Junior. Junior la? Yes. Junior ou la, ou la? E genlè nou pèdi Junior, n ap fon ti ret tann. E wi, nou konnen e Dena Beb, e anpil, anpil, anpil. Ou la Junior? Hello? Junior ou la? E, ok, yeah, kounye a m tande w, paske m wè kominikasyon te on ti jan koupe. E, ok, afè Dena Beb k ap retounen an la, kote nèg medya yo gentan gen kòb la nan men yo, gen anpil pwopagann la k ap fèt. E kòman ou wè sa? E nou kwè ke Mazora, anpil lòt ankò, e gentan ni voye pinga tout sa yo. E nou pa konnen kòman atis lan pral tounen, èske li pral tounen otou de menm jan Zile, ebyen li te moute otou de Bedjine Kadilak. Èske nan menm fason sa ke yo menm yo pral parèt, de pral choute sou Bedjine Kadilak pou yo wè se afè wout yo, e nou menm nou kwè li t ap parèt trè, trè mal e tou, yo pa konnen kisa k ap vini tou. M swete yo ta, jan Mazora di an, yo ta vini byen, vini ansanm avèk mizik pou fè tout moun in love de mizik, tout moun kapab tande yo, instead ke pou yo t al parèt menm jan ansanm avèk ti fanm Boran ke l parèt nan la, jiska mentnan poko janm ka gen orijin djaz lan, pou l konnen ki kote ke l dwe kanpe nan djaz lan. Èske w, kisa w panse de retou Dena Beb lan? Èske l pral yon pwoblèm? Èske l pral gen yon lòt pale anpil anndan endistri sa k rele Tchèmay lan? Oubyen nou pral gen yon benn ki pral vini la, ke tout moun pral in love de li, pral tande mizik li pou avanse? Yeah, bon, ou Dena Bib tout moun konnen, Dena se kouzin Bedjine, donk e manzè te koute moun ki t ap mete l devan li menm pou l te kapab kalonnen Bedjine kout wòch, donk e bon kòm li menm donk li pral retounen sou sèn, donk mwen menm e pou mwen menm m poko ka. M pa ka fè yon move rapwòch de manzè. De menm pou Mazora tou. Ou konprann nou menm fanatik Duo a se pou nou rete ap swiv paske nou pa konn kòman l ap parèt. Ou konprann? Nou pa ka di ke l ap vini pou l vin atake Bedjine. Ou konprann? Donk n ap rete swiv. Donk sa vle di team Gèp la ap rete swiv. E si tout fwa li menm li ta mal pase, ou konn kòman bagay yo ye. Ou konprann? Donk team Gèp la p ap pran de je gade l. Ou konprann? Men pou le moman, yon moun pa ka, ou konprann, yon moun ou pa kab voye monte. E sèl bagay m kapab di tout fanatik Duo a, annou rete swiv epi pou nou wè sa k ap fèt. N ap tann retou li, m ta swete li tounen tou, ou konprann? Ke n fè ba yo, li fè ba yo jan pou yo fè yo. Si se mizik l ap fè, si se mizik l ap fè, ann fè mizik. Ou konprann? Epi pou n fè fanatik yo plezi, bèl mizik ap tonbe epi. Ou konprann? Pou n met popilasyon an, n bay popilasyon an plezi. Se sa ke mwen m panse, daprè mwen menm. Ou konprann? Men si l tounen lan lojik e Anie Alerte, jan Anie Alerte ap fè avèk Bedjine nan, m panse ke e p ap gon lonjevite, m panse l ka echwe pi devan. Ou konprann? Li p ap bon pou li. Yeah, Se sa ke mwen menm m panse. Yeah. Paske jodi a m rete m ap panse pou kont mwen, paske ke nou ta di D-Perfect autour de Ekip, e m pa kwè ke Ekip te gentan gon on si tèlman on fanbase ki anraje, paske Ekip te toujou ap fonksyone o nivo de fanbase ni Djakout Mizik tou, ni Djakout Number One. E m pa kwè Ekip te gon fanbase ke D-Perfect pral pati ansanm avèk kèk fanatik Ekip. Men o nivo de Dena Babe, nou pa kwè ke Dena Babe gentan gon fanbase ki si tèlman agreyab. Èske nou pral jwenn on tip de fanatik menm jan avèk fanatik Brezil yo avèk Ajantin k ap chak match ki pral chanje mayo pou al achte mayo lòt ekip pou ka anfas Ajantin? Èske se sa ke nou pral jwenn? Nou pral jwenn fanatik Rutshelle yo pral achte mayo pou al ansanm avèk Dena Babe, oubyen nou pral jwenn fanatik Zile yo pral achte mayo pou pral anfas, ann di al jwenn Dena Babe? Èske nou pral rive nan etap sa pou nou al vin jwenn de tip de fanatik sa yo? E si nou ta vin jwenn li konsa, lè sa, li ta pral on move repitasyon tou, paske chanpyon deja chanpyon. Ou konprann? Bon, Dena Babe mwen menm sa m ta swete pou li, donk sa vle di si l parèt la a sou beton an l retounen, m panse ke fò yo remodènize bagay yo, ou konprann, sitou o nivo bal yo pral jwe, paske depi w pa ka jwe live, sitou kounye a, nou konprann, donk m panse se youn nan gwo endikap yon djaz, donk sa vle di se youn nan bagay ki pou kenbe w. Men si gen de bagay yo pa ka fè o nivo de live, m pa kache di w, y ap lan kouri. Sa vle di Bedjine a Kadilak gentan met pye atè deja, nou konprann, e yo gentan gen bèl eksperyans e lan nivo sa, nou konprann. Dena Babe avèk lòt frè a, donk k ap parèt la, donk yo poko gen nivo sa. Donk nou menm nou pral swiv de prè e de lwen, epi pou nou wè kòman bagay yo ap pase. Donk mwen menm se yon atis ke m renmen tande, e se yon atis ki full, yon full package, ki gen anpil talan, anpil avni, e se yon moun m renmen tande anpil. E se yon moun si l pa t chwazi fè chemen sa, m panse li t ap gen anpil moun dèyè l, ou konprann. Mwen menm depi yon moun ou chwazi kanpe anfas Bedjine, epi mwen menm m anfas ou tou. Se yon bagay klè, paske Bedjine se yon moun m apresye anpil, se la m kanpe. Men Dena Babe se yon moun ki full a talan, se yon moun m renmen tande l, ou konprann. M panse Dena Babe avèk Bedjine se yon sovè pou HMI. E si n ap gade kounye a la, donk, men Rutshelle li menm se yon moun, ou konprann, se sou wout retrèt li l ap kouri, ou konprann. E lè w pran jenerasyon, e lè w pran Dena Babe, ou pran Bedjine, ou konprann, si n ap gade pou n wè la, kounye a la, ou konprann, nan dènye tan sa la, m pa wè yon moun k ap vini dèyè medam sa yo la, ou konprann. E si medam sa yo di yo kite HMI kounye a la, lan 5, 10 an la, ou poko ka jwenn yon moun konsa la. Se sa k fè m toujou di de moun sa yo se yon sovè. Donk, Rutshelle, m pa konn si w konprann mwen nan sa ke m di w lan. Non, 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 mwen, yeah, sa, m konprann ou ladan l, se lè w ap tande de medam yo la, swa o nivo de vokal, o nivo de punchline. Senpleman, ou sot di yon gwo bagay talè an la, se, ou ka soti album nan studio, ou ka chante anndan yon studio, men jwe live lan, sa e de bagay ki diferan ke l ye. E m ap gade kèk live, m wè Dena ap jwe. M pa wè twòp, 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 twòp bagay de yon moun ki ka kenbe live vre non. Tout dènyèman, m t ap gade yon live li t ap jwe la, m pa wè o nivo de mouvman, tout sa yo, m wè yon atis ki ka mete nenpòt rad sou li senpleman pou al jwe, but m pa wè yon atis o nivo de live ki ka bay yon pèfòmans ki pou kenbe yon piblik jan ke li sipoze kenbe piblik lan ki pou, paske deviz atis lan, jwe live lan se, depi ou pral jwe, se tankou ou di konsa ke bon, m pral jwe men m pral plwaye piblik lan pou m mete anndan pòch mwen. Men m pa wè manmzèl nan nivo a. Menm o nivo de D-Perfect tou. D-Perfect se yon bèl atis li ye tou. Men o nivo de live, lè w ap gade menm live Ekip yo, lè D-Perfect t ap bay, ou pa si tèlman wè yon twò mouvman o nivo de D-Perfect de sa l sipoze bay anndan. Paske se pa senpleman D-Perfect, m kwè, wi, konbyen album Wid soti ansanm avèk Zenglen? M kwè premye album ke Wid soti ansanm avèk Zenglen an, se yon bèl album li ye. Sa ki gen My Ex lan, se yon bèl album, men o nivo de live performance yo, men Wid pa t janm reponn prezan otou de live performance yo. Sa vle di, paske sa se yon gwo feblès pou atis, wi. Anndan album vre, gen atis ki bèl pase anndan album. Li byen pase anndan album, clean album, men o nivo de live yo, ebyen, la ou pral vin jwenn, ou pral wè feblès atis yo. Nou pa konnen vrèman èske nan live yo, nou pral jwenn yon Dena Babe ansanm avèk D-Perfect ki pral delivre. But senpleman, kòm retou, e daprè anpil nèg ki nan mikwo yo deja di konsa ke yo deja gen album ki prepare, yo deja gen nenpòt kon, n ap tande Luckson Show ki di konsa ke yo deja gen anpil, anpil kote ki gentan book yo la. Nou pa konnen èske se yon vrè pawòl, paske nou pa gen twòp sous de sa, but daprè Luckson, yo ap parèt an full force, men senpleman o nivo de full force lan, parèt o full force o nivo de mizik, men pa parèt an full force o nivo de ni pral fè zen. Paske lè se mizik w ap parèt ansanm avè l, kounye a w pral fè tout melomàn mizik pral chita pou l tande w. E lòt moun tou pa fanatik, ou pral vin fè, paske chak album ke w sòti, ou ta sipoze ka fè fanatik ladan l. Si w pa ka fè fanatik, sa vle di ou gon pwoblèm. Egzat. Men se tout bon. E lòt kesyon, Haiti Promo, kisa w panse de album Bedjine nan k pral lage la? E lan ki mwa oubyen èske lan mwa sa oubyen se lòt mwa album Bedjine nan kapab lage? M pa konnen ki mwa ke album nan ap lage. Nan jou yo la, m gen pou m fè yon podcast. E si podcast sa ta rive sou yo, ebyen pou yo ta, m pa di yo pa lage non, men m t ap di yo konsa ke lage, men kòman pou yo lage. Paske Bedjine, depi Bedjine ka arive fè sa nan palmarès li la, li pral bon pou li. E ka rive sou 4 gwo konpayi ki genyen yo, 4 pi gwo platfòm ki genyen yo o nivo de distribisyon an, depi yo ka rive o nivo de 4 gwo platfòm sa yo, espesyalman Billboard lan, depi si l pase pa etap sa yo, e li, m kwè li ta fè Billboard depi l pase pa etap yo. But si li pral sèlman di konsa ke bon, album ap soti nan 8 jou, e album nan gen dwa konsome anpil, men pa janm gen Billboard ki fèt. Paske gen 4 etap ou dwe pase, ebyen pou arive soti sou sa k rele Billboard lan. Sa vle di si w pa pase o nivo de 4 etap sa yo, ou konnen w pral just soti yon album, e album ap soti nan 8 jou, tout moun ap prepare pou 8 jou, ebyen ou gen dwa pa janm album nan konsome, ou pral konsome, ou pral fè konbyen tan sou iTunes, but ou pa janm fè Billboard vre. Paske gen etap ke w dwe pase, and then anvan album nan soti, and then pou fè, pou arive dekrochte Billboard la. Paske dekrochte Billboard, se yon gwo bagay ke li ye pou yon atis. Yon gwo bagay. Paske tout atis nan mond lan nèt ta renmen pou yo nan top 100, pou yo nan top 100. E nou pa gen twòp atis anndan endistri sa la k fè l. Nou gen Zafèm lè li te soti album ni an ki fè l. nou gen Wendy King ki fè l, ki lòt ankò k fè l? Nou pa kwè ni o nivo de Klass, ni Nu Look, ebyen tout djaz sa yo nou pa kwè yo janm fè l. Men si w moute online tou, ou ta wè ou mete l, y ap di w gon e Klass fè l, se pa Klass ayisyen k fè l. Se yon lòt Klass ki, m kwè ki an Angletè, yon lòt band ki rele Klass, ebyen ki fè Billboard, men se pa Klass ayisyen an. Paske gen anpil moun ki renmen confuse de sa, paske yo pa pral fè yon deep recherche de li. But se pa Klass ayisyen an ki fè Billboard lan, se yon lòt Klass ki an Ewòp ki fè Billboard lan. But Zafèm soti, m kwè Zenglen fè Billboard tou m kwè. Zenglen fè Billboard. Yeah, Zenglen fè Billboard. Gen lòt atis ki fè l tou ke ou pa tande ke nèg nan medya yo pale de yo, paske yo pa konn sa, yo pa konn bagay sa. Yo pa konnen l vre. E nou gon sèl atis tou anndan endistri an la ki arive pran, arive jwenn plak iTunes nan, ki se Bedjine Kadilak. E pa gen lòt atis ki fè l ankò. Sa vle di si nou ta genyen plis atis k ap fè sa yo, ki ap rive, pa egzanp, ta kanpe anndan Billboard lan pou 2 semèn, 3 semèn, ou ka menm di konsa ke ou ka soti sou yon Grammy, tout sa yo. Paske lè w kanpe 3, 4 semèn sou Billboard, sa vle di tout atis nan monn nan pral chèche konnen ki tip de atis ou ye, ki kote ke w ap viv, èske se ameriken w ye, èske e fransè ke w ye, paske gen albòm k ap soti aprè ke w ap soti albòm ou yo, albòm ou an, gen ameriken k ap soti albòm ki se gwo atis ki deja fè anpil bagay anndan endistri pa yo a, k ap soti albòm yo, ebyen ou menm ou kanpe nan tèt lan la pou 2, 3, 4 semèn, ebyen tout nèt pral chèche konnen kiyès ou ye, ki kote ou ye, ki tip de atis ke w ye, yo pral tcheke YouTube ou, yo pral tcheke sou medya sosyal lan, yo tcheke tout, y ap tcheke tout kote nèt, sou TikTok, everywhere y ap tcheke, paske ou kanpe nan tèt Billboard pou 2, 3, 4 semèn, ebyen, nou kwè se yon gwo bagay ke l ap ye. Yep, li trè enpòtan paske mwen menm, albòm solo Bedjine sa, donk m panse ki trè enpòtan pou Bedjine nan karyè li. Se yon bagay tou m t ap rete tann tou. Epi dezyèmman tou, donk, e Bedjine se yon moun tou e m ta renmen rive avèk yon milyon sou YouTube. Donk, sa t ap vrèman fè m plezi paske Bedjine travay pou sa. Donk, m panse albòm solo sa a se youn nan bagay k ap bon e l ap ede manzè avanse anpil. Donk, m panse l ap trè enpòtan. Donk, e pou Bedjine nan karyè li. Donk, m te bezwen sa tou, paske m panse apati de albòm solo sa Bedjine fin sòti tou, donk, e m panse repètwa a ap vrèman rich. Donk, sa ap fè m plezi anpil. Mwen, m pa konn kilè tou, m ap tann tou. Ou konprann? M pa konn kilè pou albòm sa soti deyò tou. Ou konprann? Paske gon lòt pwojè l te genyen tou, m pa konnen si pwojè sa ap soti anndan albòm solo sa. Donk, pwojè l te genyen avèk atis ameriken an, kòman l rele? Fè m raple m non, Ayiti pou mwen. Kòman misye te rele ankò? M pa chonje non. But pwojè sa m kwè se yon pwojè k ap soti, paske pwojè sa gen rapò avèk siklòn ki te pase Jamayik lan oubyen ansanm, oubyen yon tranblemanntè, m pa chonje, paske li genlè se yon pwojè ki ka soti nan menm epòk pou y ap komemore jou a. M panse nan menm epòk sa yo pwojè sa gen dwa deyò. M pa kwè w ap jwenn pwojè sa sou albòm pa l, paske pwojè sa deyò de pwojè pa l. Se yon pwojè tankou la, li patisipe nan pwojè a. Ou konprann sa m ap di w la? Yeah, se pa, lè sa li menm li enpe bay. But mwen menm, ou konnen avan yè kisa m ap panse la? M di konsa ke Bedjine pa vle fè malfezan, jan granmoun yo konn di l la, anndan etchèmay lan. Men si l te vle fè malfezan, chak tan yon moun, youn lage, pou l te lage youn. Pou yo te ka wè fòs li, pou yo te ka ba l respè l. Pou yo te ka bay fanbase li an respè l tou. Pou yo te ka bay fanbase lan. Paske jodi an la, lòt atis yo la, lè w pran fanatik Rutshelle, fanatik Anie Alerte, yo pa respekte fanatik Bedjine yo. Yo pa wè sa fanatik yo ap fè, yo pa wè, ebyen, kapasite sa fanatik yo, yo pa nan pale anpil, yo senpleman, yo ap aji, y ap aji, yo ta dwe ba yo respè yo. Jodi an la, yon mizik ki gen, an nou di, ki pral gen 4 mwa depi, 4 mwa depi l sòti la, ebyen, ki gentan 4 milyon, e tou ki sou Spotify ki ap avanse avèk 1 milyon, 1 milyon epik. Sa vle di, nou menm, gen anpil nan yo ki soti mizik la, ki soti albòm ki poko gen mizik ki rive nan etap sa. Sa vle di se la nou ta dwe bay, nou ta dwe mete so sou non fanatik Bedjine Kadilak yo, paske sa se yon pakèt bagay ke li ye. Yon pakèt bagay ke li ye. Nou ta dwe mete. E nou kwè li pral fè 10 è la, nou ta dwe tèmine ansanm avèk show a, paske nou pa vle kenbe moun yo twòp. Pa bliye n ap rankontre dimanch ankò si Bondye vle, nan menm lè a depi 8 è. Nou pral fè yon aranjman ansanm avèk ni Big John e lòt ankò pou nou wè ebyen kòman nou kapab, kijan nou pral fè sa. But m kwè lòt dimanch si Bondye vle, ebyen n ap monte ebyen pou nou kapab pale mizik, pou nou kapab pale sa k ap pase anndan HMI lan, bal, nou konnen gen anpil toune k fèt otou de atis yo tou. Ebyen nou kap pale de sa. Nou kwè, m pa konnen kisa w ap di, w ap di ansanm avèk fanatik, ki lòt konsèy ke w ap bay fanatik Bedjine Kadilak yo, paske nou kwè nou pral gen show sa sou Sak Talk Show a, sou YouTube lan, e nou kwè gen anpil ki pral tande l, kisa, ki dènye pawòl ke w ap di ansanm avè yo, kòm nou konnen Bedjine ap travay sou pwojè e Kadilak tou, kisa ke ou menm w ap di yo pou yo fokis on? Bon, n ap rete fokis, ou konprann? E n ap ret tann albòm nou, n ap ret tann pwojè Kadilak avèk Bedjine yo. Donk, m panse youn pou koze show a tou. Donk, m ta renmen w rekipere miksè a tou. E pou lè w remonte, donk pou n ka pran Big John, pou n ka pran lòt mesye yo, lòt medam yo. E pou nou kapab fè plis apwòch. E lè sa m panse ke show a kapab lage pi ta tou. Ou konprann? Menm jan So Bèl Atis konn fè l, Big John konn fè l. E donk, pou n fè bagay yo jan pou n fè l. Donk, m panse se yon plezi tou, Ayiti pou mwen. Donk, m te kontan pale ansanm avè w e pou n te lanse show aswè a. Donk, jis an atandan n rekipere nou. Donk, m panse m ap voye yon gwo kout chapo pou tout fanatik Bedjine Kadilak epi n ap rete tann, n ap rete tann albòm nou. Ou konprann? E wi, e bon, avan n ale, n ap salye tout, nou gen anpil moun la ansanm avè nou. Nou gen Big John la ansanm avè nou nan live lan. E Mime la, Manmi Sylvie la, nou gen anpil moun ki la. Nou gen Rose Vert ki la ansanm avè nou anndan show a. E m kontan pou nou te la ansanm avè nou. N ap prepare pou petèt lòt dimanch k ap vini la, paske nou gon pwoblèm, yon ti pwoblèm nan miksè, m pa, jan pou m pran Junior m pa t ka pran l jan pou m pran l lan, but m panse nan lòt live nou pral fè tout aranjman, paske nou vle moute yon lòt fason, jan nou moute an la, nou vle moute konsa pou nou ba w anpil mizik tou, anpil mizik videyo de lòt atis ki anndan endistri an, e espesyalman Bedjine Kadilak, paske nou menm se de Bedjine Kadilak ke nou pale anndan live nou yo, anndan podcast nou yo, pou ka jwenn nou, pou ka jwenn nou pi byen. E n ap salye Mime ki toujou la ansanm avè nou. Nou te gen Junior ke nou vin pran l nan byen ta, ki te la ansanm avè Big John. Anfòm, anfòm. E bon, Junior, e kòm nou di, n ap rankontre dimanch si Bondye vle, nou pral fè tout aranjman otou de sa, e avan n ale, ban mwen. Nou pral fè moun yo viv yon ti, kiyès? Foli Renmen? Ban mwen ki Big John, djaz sa si tèlman ap jwe sweet, man. Aktyèlman la, m ka di e de djaz k ap jwe pi sweet anndan HMI lan la. Se Bedjine Kadilak ansanm avèk Zafèm wi, man. K ap jwe pi sweet. Mighty Pomo. Mighty Pomo. Yo pa gon, yo pa, m kwè yo gon afich Boston la, daprè mwen. E m pa konnen non, paske m pa wè twòp, m pa wè. M pale sou sa. Ok, ok. But se pou kilè ke yo genyen? M kwè yo gon afich nan West Palm. M kwè se pou, I think, 18 septanm ke yo genyen. 26 lòt mwa sa la, daprè mwen yo ka Boston, m pa raple m. Ok, ok, ok. Yeah, paske m pa gen, yeah, paske m pa, yeah, paske m pa wè yo poste twòp la o nivo de, plis poste m wè, dènye poste ke Bedjine te fè a, m kwè se te machin nan, but m pa wè lòt poste o nivo de pwogram, m pa konnen tou, si, m kwè, m pa konnen, si gen moun ki anba live la ki konnen ki kote ke y ap jwe, fè nou konnen, fè m konnen nan chat room nan, Si w konnen ki kote. Pase, yeah, pase nou, pase nenpòt pwogram la, nou blije pale de pwogram nan. Li mèt pwomotè k ap fè nou pa ta jwenn ansanm avè nou. Nou blije pale de li pou, pase nou pa vle nèg yo pral parèt la lè Bedjine ap jwe yon kote, pral pale de pisin, pisin. Nou vle, nou pa vle sa. E se, depi se nan vil pa w lan kote djaz lan ap jwe, se soti al tande djaz ou, paske ou p ap regrèt kòb ou an, ou pa pral jwenn moun ki pral teke lawo, ou pa jwenn moun ki pa, ou pa jwenn sa. E se mizik ke ou pral jwenn. Sa vle di, depi yo bouk djaz lan yon kote nan zòn pa w lan, si w pa pral travay, nou pa di w al rele bòs travay pou al di ou malad, ou gen tèt fè mal, ou pa ka vini. Paske gen defwa, gen defwa ou konn di ou malad, ou pa ka vini, epi demen si Dye vle vre, ou malad. Ou konprann? Sa vle di nou oblije epanye sa yo. Nou pa vle w bay manti. Nou pa vle w bay manti senpleman. But, si nan vil kote w ye an, ou konnen djaz lan, l ap jwe, depi w gen chans pou w ale, and then debake al nan bal ou al danse, al danse djaz ou, li enpòtan, and then pou w al fè sa, e n ap salye manman, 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 manman djaz lan. Ou konnen kiyès li ye? Depi m di manman djaz lan, ou konn kiyès? Manmi Silvi, Manmi Silvi. E li k manman djaz, e li k manman, menm di, menm di, e li, Manmi Silvi gen anpil pitit. Men nèg m konnen ki nan tout nèg, nan tout pitit yo, li gen youn ki, gen de nan yo ki pi, ki vakabon anpil, gen de nan yo ki pi vakabon. Ou gen Big John, Big John ansanm avèk Adams. Big John avèk Adams. E yo de a, e yo de a k bay Manmi Silvi plis pwoblèm wi. Se yo de a. Se Big John. Li di li renmen Ayiti pou mwen papa krèy. Mwen tande sa. Misye kanpe ka, misye kanpe kareman piti. Misye ban m yon non de lane. Papa krèy de lane. E misye m di w e misye avèk Adams k ap bay Manmi Silvi plis pwoblèm. Nan de pitit sa yo. Manmi Silvi di li pral chanje non yo. Li pral rele yo gate sa. Pwoblèm non. Eh? Bèl atis pa bay twòp pwoblèm. Ah non, bèl atis pa. E Big John, Big John ansanm avèk Adams. De nèg sa yo. Manmi Silvi, m di w Manmi Silvi di pral chanje non nèg yo. Pral chanje non yo. Li di nèg yo bay twòp pwoblèm. Pral chanje non. Antouka, brother, e kenbe la. N ap jwenn ansanm avèk moun yo dimanch si Bondye vle. Petèt nou ka gentan gen yon lòt aparèy ki antre la pou nou ka fonksyone. E n ap di mèsi a tout, n ap di mèsi a tout moun ki t ap chat nan chatroom nan, malgre m pa ka reponn ou, men nou wè w. Mèsi dèske w te la. Manmi Sylvie, Big John, tout moun. Tout medam bèl ti valiz yo, Manmi Sylvie, Big John, MD, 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 MD te la ansanm avè nou tou. Yeah. Yep, yep, yep. M konprann. Mime. Yeah. Yep. M salye tout moun yo, donk, ki, mwen m renmen tande yo, donk, se fanatik duo a, donk, Ayiti Promo pa ka gon pwoblèm miksè, pou fanatik duo ye, ou pa ka gen pwoblèm bagay sa yo non, donk, fò w aranje w Ayiti Promo. Non, non, n ap aranje sa, n ap aranje sa, yeah. N ap aranje sa nan jou k ap vini an. Yeah. Yeah, duo a pa gen pwoblèm sa. Antouka, brother, e se lè w moute a m rekòde show a. Moun yo pral jwenn show a sou Sak Talk Show a demen si Dye vle. E m kwè nou pa pral rekòde podcast pou nou lage l. Malgre nou gon podcast spesyal pou n al fè, paske nou pral, paske lè m ap gade, lè m ap gade Bedjine jodi an la, se yon atis ki rete konsa, li rete, l ap gade, l ap aprann de tout moun, l ap aprann de tout erè moun ap fè, de tout sa moun ap fè li menm pou l monte. E se sa fè w wè nan kòmansman show a, m di w konsa ke m konpare l menm jan avèk Gregory ki parèt nan Miami la. Li chita, l gade tout nèg yo nan shopping center, shopping center, shopping center. Chak ane, depi wè sa k rele taks lan rive nèg yo, se tankou se yon danre yo moute. And then pou wè li menm, li vin fè gwosè building sa. Paske li aprann de yo pou l vin pase nan nivo ke l pase a. E mwen menm, m vin gade Bedjine nan menm etap lan tou mwen menm. Se konsa m vin gade l. Li gade pou l wè tout erè tout yo, lòt yo fè anndan endistri an la. Li pral vin jwenn ansanm avèk Kadilak, epi ki pral, ke yo pral rete nan nivo sa la. E m konsidere yo tankou se Coca-Cola ki la. Sa vle di nenpòt moun k ap vini an la, ebyen, w ap yon dezyèm drink k ap vini an. Men vin ranplase Coca-Cola, l ap enpe difisil. Sa vle di si w fò ta gen dan e li p ap fasil menm pou ta vin ranplase Coca-Cola. E nan etap sa m mete de mesye dam sa yo. Yep, yep, yep. Yes. E m kwè se Haiti Promo, donk, e gon bagay ki t ap pale sou live la, m kwè, e sa te pale swa yè swa, m kwè. Ou konprann, m te tande nou t ap pale de yon afè bagay de lekòl mizik. Non, bagay sa, bagay sa se, bagay sa yo se pa, nou menm nou pa repete sa yo. Nou pa repete, nou pa repete yo. Se fanatik, nan bouch kiyès ou tande l? Se nan bouch fanatik Rutshelle a fanatik Zile. Ti fanatik, ti rès ki rete, ti rès ki rete yo paske yo divize. Yo divize, yo pa bagay. Se nan bouch yo ou tande. Se pa nan bouch, se pa, ou pa tande bagay sa yo nan bouch fanatik Bedjine Kadilac paske, espesyalman, ban m di w, tande, moun ki konnen sa k rele lè s on don ou genyen an, ou p ap janm tande sa repete nan bouch li. Ou p ap janm tande repete l. Tankou mwen menm m konnen kisa k don paske m viv de don. M viv de don, m konnen kisa l ye. Ou p ap janm tande m, ou pa tande yon bagay konsa soti nan bouch mwen m pral repete l. Pou dabò m ka kouri dèyè yon moun lè l di l, paske m konnen lè se don w genyen, w aprann pa segonn. Se konsa ke w aprann. E w ap aprann de tout sa yon moun ap fè, tout erè. Nenpòt kote ou te ka, menm yon vye papye ou jwenn nan lari ki ta fèmen, w ap pran l, w ap ouvri l pou w paske ou bezwen aprann. Ou bezwen aprann, ou bezwen konnen. Ou aprann nan men ni granmoun, ou aprann nan men ni timoun. Menm yon bèbè k ap pale devan w, ou eseye wè si w ka aprann nan men bèbè a. Paske pou w ka mete nan don ke Bondye ba ou an, pou w ka mete plis an de sa pou w ka kore l pi byen. Men se mwen menm se konsa ke mwen menm, m wè l paske m viv de li, brother. M viv de li. M gen nèg, Junior, m gen nèg ki konn rele m, ki konn rele m, ki panse yon Bondye m ye, wi. Yep. Kite non, e tande non Haiti Promo, kite m fè yon pwen sou sa pou ou. Ou konprann? Sou kesyon afè bagay lekòl mizik la. Paske mwen m konn gen youn nan grenn òkès ayisyen mwen menm m konnen ki rele Tropicana. M konnen k te gon lekòl Dèlma, m kwè swa lekòl la te Dèlma 33. M gon patnè pa m mwen byen avè li, mwen menm m konn vizite la avè misye, m konn pase la. Sa m konnen sa mwen menm. E sèl grenn òkès ayisyen m konnen ki te gon lekòl mizik. Apre sa m pa konn okenn lòt djaz ayisyen ki te gen lekòl mizik. Donk sa vle di Tropicana se yon djaz prèske chak mwa dout, m kwè nèg sa yo donk e fèt chanpèt bò lakay mwen, e atè bò lamè a e la pou nèg yo vin manje, pou yo vin fè tout afè yo. Donk sa vle di m pa t konnen Septan te genyen l. M pa di Septan pa genyen non, men mwen m pa t konnen, m konn pa Tropicana. Nou konprann? Donk majorite atis y ap dous ki gwo atis, lè w pran pou Gracia Delva, ke l te Gazzman, ke sa l te ye a, ou konprann, nèg sa yo pa t pase lekòl mizik. Ki lekòl mizik yo te pase? Ou konprann, lè yon moun w ap vin choute sou Bedjine, w ap di wi, fò Bedjine al lekòl mizik. Moun sa yo, nan ki lekòl mizik yo te pase? Fè yo ba w non lekòl la. Bon, e vre, bon, m pa janm tande, yo pa janm di non lekòl, men yo pa janm di w, yo pa janm di w, yo pa janm di w konbyen tan yo fè nan lekòl sa tou, non. Yo pa janm di konbyen tan ke yo fè. Yo fè ladann. Fè yo ba w non lekòl la. Ou konprann? E Tropicana, lè w al nan Tropicana, ou wè sa. Ou konprann? Sa on moun ki on djokannèl w ap konnen sa. E pa moun k ap di w sa non, men w ap konnen sa. Ou konn sa Tropicana ye, reprezante. Ou konprann? Se yon enstitisyon, ou konn sa l ni septan, ou konn sa w reprezante. Ou konprann? Men apre sa, lòt atis y ap di w wi, k al lekòl mizik yo, ban m youn ladan yo. M pa konnen yo. Se sa yo m konnen mwen menm. E sa w wè m ap di w la mwen menm, se bagay yo bon. Sou se bagay m konnen trè byen m ap di w la mwen menm. Haiti Promo. Black Alex al lekòl mizik, Gracia Delva t al lekòl mizik, Gazzman t al lekòl mizik, Pipo t al lekòl mizik. Ah, se sa, e sa, e sa, e sa yo pa ka konprann nan. E sa yo pa konprann nan. Sa vle di, monchè, se, an nou di, an nou di se on pèp yo ka parèt nenpòt jan paske yo ap sèvi ansanm avèk diplòm ki rele tout vo m se do a. Sa vle di yo ka parèt nenpòt jan, yo lage l nan, yo lage l nan, yo lage l nan brenn ou. Ou konn pwoblèm mwen avèk Ou konn pwoblèm mwen avèk pèp ayisyen? Depi yon medya repete yon bagay, yo tout ap repete menm bagay la. Menm bagay lan, yeah. Ebyen, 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 ebyen. Yo pa gen prèv, yo pa gen anyen. Ou konprann? Okenn agiman, san okenn agiman, yo tout ap repete. E konsa majorite ayisyen ye menm. Se pwoblèm mwen sa avèk ayisyen menm. Nou konprann? E kòmsi m ta di w, yo tou kenbe bagay la kòm yon frèt kach pou moun nan, pou yo bat moun nan avè l. Yeah, pou yo bat moun nan, se konsa, ebyen, se konsa pèp nou an menm li ye, wi. Se jwenn nenpòt sa yo jwenn nan, depi yo jwenn pou yo kale w ansanm avè l. E yo p ap kale w yon sèl kou ansanm avè l, y ap kale w, y ap kontinye, y ap kontinye, y ap kontinye, y ap kontinye. E medya ta sipoze jwe yon lòt wòl otou de oditwa k ap tande l lan. Paske lè oditwa ap tande w, gen defwa, sa ou pral di l lan, se sa ke l pral kenbe nan, li pral kenbe nan tèt li. Li pral kenbe l pou anpil tan, wi. Li pa pral soti konsa. Paske ou sitèlman mete l pou l kwè ladan l. Yeah, m konprann. Donk, se menm jan lè yon moun vrèman espirityèl, lè yon moun ou se pastè, bagay yo, dèfwa se don yo ye. Ou konprann? Gen moun Bondye fèt pou sa menm. Lè w pran yon nèg tankou Joseph Dieudonné Larose, nèg sa yo, se don yo te genyen. Ou konprann? Larose se don yo te genyen. Lè w pale de don, moun yo panse anndan legliz sèlman ou ka gen don, papa. Yo panse anndan legliz sèlman. Ebyen menm jan avèk Bedjine, yeah, Bedjine se yon moun ki fèt avèk sa. Ou konprann? Jan w wè eleman t ap dwèt depi nan bèso l li fèt avèk sa, se don l genyen. Èske w la? Yep. Paske lè yon moun gen don, ou pa ka konbat sa M-Haiti Promo. Non, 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 non. Ou pa ka konbat yon moun ki gen don. Ou konprann? Avèk yon moun, ou konprann, k al chache avèk yon bagay. Ou k al chache, ou pa gen don. Èske w la? Men moun ki gen don an, depi w parèt, w ap wè l. Fòk ou pa ta gen zòrèy mizikal sèlman. Brother, son gwo deba, but e nou menm n ap eseye wè si nou pa menm chita sou li lè nou tande yo ap pale, paske kounye a la nou si tèlman vin abitye ansanm avè l, lè nou tande yon moun ap pale de sa menm nou pa menm bezwen ta okipe l, paske moun nan k ap pale de li an pa pral pote yon chanjman vre pou ta di konsa ke bon, m wè pa t genyen l, ebyen, kòm m wè pa genyen l, bon, mwen m pral fè l pou lòt jenerasyon k ap vini an, k ap antre nan HMI la, and then yo menm pou yo ka jwenn yon kote, ebyen, pou y al fè l, bon, ou pa gon solisyon pou sa. Sa vle di, son moun ki ap bat pou yo desann lòt moun, pou yo, paske nou gon pèp se minimize lòt pèp, minimize l. Pou dabò, sa k rele, se pa, an nou di, se yon bagay jeneral pou tout grenn Ayisyen, e edikasyon an, depi yon Ayisyen ap pale ansanm avè w, premye bagay ke l rale se edikasyon an, e liv sa l rale, pou l ka desann ou, pou l ka fè w anbarase, pou l ka fè w pase yon move jounen, pou l ka fè w pase yon move nwit, ebyen se sa ke l parèt ansanm avè l, e paske l konnen depi l rale l, ou pral move sou li. But, kounye a, n ap eseye wè si lè nou tande pawòl sa yo kounye a la pou nou pa menm prete atansyon ansanm avè yo, pou nou plis fokis. An nou di pou, an nou wè pou lòt mwa k ap vini la, nou ta tande mizik la pase sou YouTube lan a 5 milyon, sou Spotify lan pou l ta pase a 2 milyon, 2 milyon views. An nou tann ki pwojè k ap parèt, lè l parèt lan pou nou pote boure. Senpleman, nou menm anndan Sak Talk Show, n ap di, si tout moun k ap jere Bedjine Cadillac lan, petèt si sa yon voice voye ba yo, albòm nan pa kouri al sote yon albòm de jodi an avèk demen. Si Bedjine arive gen sa nan palmarès li, nou ka konsidere l pi gwo ke ta gen 1 milyon views sou YouTube, 1 milyon abòne sou YouTube. Si l ta soti nenpòt pwojè ke l ta soti la kounye a la, pou l ta nan, li mèt li ta nan top 100 nan Billboard lan. Ebyen, li t ap reprezante yon pakèt bagay paske tout atis nan mond lan ta renmen pou yo wè yo afiche nan chart lan, nan top 100. Sa vle di, li t ap yon gwo bagay. E, but gen etap pou yo pase, ebyen pou yo rive nan destinasyon sa. Si yo di konsa ke yo pral soti yon albòm jodi an la, avèk demen, di nan 8 jou m ap soti l, li kapab enpe difisil, ka gen anpil konsomasyon k fèt nan albòm nan. Albòm nan gen dwa nan nimewo 1 sou iTunes pou anpil tan, men li pa janm arive fè Billboard vre si yo pa pase nan etap ke yo dwe pase yo. M kwè se la n ap fini ansanm avèk show a tou, Junior. N a rankontre avèk tout piblik lan, tout fanatik Bedjine yo, tout melomàn mizik nan dimanch k ap vini si Bondye vle. Si nou pa mouri, n a rankontre anndan live sa pandan nou pral jwe yon mizik Bedjine Kadilak avan ke nou ale avèk tout moun ki sou TikTok yo. E m pa konnen kisa ou vle di ankò pou nou kapab tèmine, Junior. Bon, n ap klotire la, donk nou pa ka rete ankò, donk fòk ou ale, ou konprann, donk m panse n ap e nou la pou lòt dimanch, e jis an atandan ou rekipere miksè a, ou konprann, si Bondye vle, donk e m panse, bon, lage mizik ou vle lage, si w ap lage yon foli renmen, ou konprann, pou fè moun yo plezi, donk m panse ki t ap trè enpòtan avan w ale, donk pa gen pwoblèm non, m te kontan. Ok frè m, mèsi, ok, ni ou menm tou. Pase yon bòn nwi, ok.